Yeah, yeah. Se jwè m te di nou an la, jan n ap gade m nan la, jan n ap konstate a la. M pral montre nou yon ti bagay, konprann? Nou pral wè kòman bagay yo ye. Konprann, gade sa pou nou wè. Gade sa, gade sa, gade sa, gade sa, gade sa. Men yo, men yo. Sa e pou mesye yo. Jiska prezan, se pou mesye yo. Jan nou ap gade yo la, nou gen bèl pantalon a kawo la. Nou gen bèl pantalon senp, ok. E nou gen bèl grenn chemiz. Men yo, mesye, aranje nou la. Nou gen anpil bagay nan men nou la. E jan n ap gade a la, nou gen anpil konplè tou. E tout sa yo, sa e konplè, sa se konplè ke yo ye. Nou gen sa yo, sa se konplè ke yo ye la. Konprann? Nou gen la ki gen konplè ankò. Nou gen konplè la. Ok. Sa di ke nou gen anpil grenn chemiz la. Ok. Antouka, nou jwenn nou lè la, e m sètoblije pa ka ouvè tout. M pran de twa ladan yo ke m ouvè pou nou. E nou wè yo deja. Nou la jis, se sèlman moute sou chanèl la, jan ke m di nou an la, ale sou paj la, ale sou store a. Epi n ap jwenn tout nèt. Konprann? Men lè nou pa wè yo, ekri nou sou paj la, ekri nou sou Instagram, epi ekri nou sou YouTube, ekri nou sou Facebook, epi w ap jwenn tout sa w gen bezwen yo la. Ok? Egal, m pa ka ouvè tout, m mete de twa grenn pou nou, paske ou konnen, nou pa ka pale san ke nou pa pwouve, san ke nou pa moutre nou sa ke nou gen nan djakout nou. Enben, youn di lòt, m ap tann nou. Se sa l ye, youn di lòt, m ap tann nou. M ap tann nou wi, m ap tann nou. Se te zanmi pa nou, nou konnen non an deja ki se Jeanty Oral, ki makòne ansanm avèk Faby. M p ap bay tout non an non, m konnen nou, ban nou vòlè, nou vle pran nan men mwen, nou p ap sis. Enben, tchaw, se ranse m t ap ranse, guys, ok? I love you, baby, bye, à la prochaine.